avèk nèg yo. E m prè pou sa, e m renmen sa tou. Se yon plezi pou mwen wi, Asad. Lè yo di m yon kote gen 3 nèg a zam ki debake wi, pou m pran manchong mwen, m chaje manchong mwen la, epi pou m debake nan perimèt nèg la wi. Pou al manje yo. Ah, m pa konnen. Se yon plezi pou mwen, m renmen sa anpil. Pou ap manje, pou ap manje bandi. Se yon plezi pou mwen, m di w. Se yon plezi pou mwen li. Sa wè m di w la la. Donk, lè w pase yon jounen w pa jwenn bandi pou w manje, donk se yon move jounen. Se pi gwo pwoblèm m genyen. Lè m fè yon semèn, 2 semèn atè a la, m pa jwenn okenn kote. Ou pa jwenn yon kote anba dan w. M pa jwenn yon nèg pou m fè yon kout bal avè l. Kèt, men se militè pou w te ye. Ah, m pa konnen, men se yon pi gwo pwoblèm mwen. Lè m leve la, m fè yon semèn, 2 semèn, 3 semèn, m pa jwenn yon nèg pou m fè yon kout bal avè l. Paske nèg isit mechan twòp. Fòk nèg yo bay peyi a yon chans Asad. Bon, jodi a la, ou pa menm bezwen 400 polisye ni 200 polisye pou antre anndan vilaj la. 50 polisye akonpanye de popilasyon an mache dan lame y ap antre anndan vilaj la. Kòman? 50 polisye avèk popilasyon dèyè l ap antre anndan vilaj la, al pran nèg yo. Aktyèlman la? Aktyèlman la. Paske nèg yo kòmanse dezète e nèg yo pèdi anpil grenn, sitou pou mwa desanm ki sot pase a la, Asad. Si w pa tande nouvèl yo, Guerrier Henry konn sa m di w la, Theriel Thelus konn sa m di w la. Genyen ki stope, ki pa fè bri? Wi, anpil, anpil k ale k pa retounen. E lè yo rele yo nan telefòn pou yo mande yo kote yo ye, mwen reponn apèl la. M di yo mwen la sa k gen. Donk ou di 50, ou di 50 polisye byen ame, popilasyon an ka antre anndan vilaj. Wi, wi, y ap antre. E mwen k di w sa. Men lè sa fò ta nan tèt yo, fò ta la wi. M pa gen pwoblèm pou m la non mwen menm. Oh, m gen pwoblèm pou m la mwen menm. Kòman? Oh, oh, m pa gen pwoblèm pou m la non mwen menm, m pa konn pè non. W ap nan tèt oubyen w ap nan ke? M ap la, m ap la. Men sof ke yo p ap ka wè m, sof ke yo p ap ka wè m. Yo pral chache yon Muscadin avèk ti pantalon jòn nan, se pa yon Muscadin ak ti pantalon jòn nan y ap jwenn. Yo p ap menm konn si se ou? Non, m ap la, m ap la kanmenm. Oh, m ap pran fòm popilasyon oubyen m pran fòm lapolis la. Ay, e nan batay ou ye. Yon deklarasyon ou te fè isi a ki te choke lemond wi. Ou te di pa gen inosan anndan an, fanm ansent, timoun tout anba bal. Èske ou mentni deklarasyon sa a? Non, men pa gen vre, se evidan. A ou panse gen inosan anndan? Ou ka pase anndan ou menm. Bon m garanti w pa fouti pran machin ou la pou di ou pral w ap rive la Leogane. Te kwè bon tout moun konnen sa. Enben, ou pa kapab. Donk pa gen inosan nan zòn sa yo. Donk, la pou nèg ta di nou ke sa, yon machin antre anndan Matisan, anndan vilaj la chaye, pou l se inosan. Se kòb kidnapin nèg voye yo lekòl, se kòb kidnapin nèg ba yo manje, se kòb kidnapin nan ki fè tout bagay pou yo. Tout kay anndan vilaj kote moun yo te kouri ale kite, yo di ak kiyès ki pran l. Ok, madanm mwen te nan kay la. E madanm mwen te nan kay yo wi. Lè w tande yo pran yon machin ki plen pano solè, yo pa vann yo non. Yo kouri yo bay tèt yo avè l wi. Oh, nèg yo vòlè fè, yo vòlè siman, yo vòlè tout bèt, tout sa yo gen bezwen yo vòlè l wi. Nèg yo se yon ekip bandi nan dwòl li ye. Donk se yon pwoblèm ki poze pa lèzam li ye. Se yon fòt li rezoud pa lèzam. Pa egzanp. Se pa am, m pa konn se pa am blanch, jan popilasyon an kòmanse fè l la, ou di mwens pa lòt bagay yo, men fòk li rezoud. Peyi a pa ka.